frère, ça te va bien. Regarde comment t'es, chérie. Kòman? M tankou yon timoun, chéri. Je sais pas, t'es sexy comme ça. Sexy, arrête. J'aime tellement ma femme. Mwen renmen tèlman fanm mwen. Plus que toute femme. Vraiment. Mwen renmen tèlman Nayou. Bonjou, bonswa tout moun, se Nayou ki te lakay mwen avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a se yon videyo vrèman espesyal. Videyo jodi a se yon videyo e chak jou nou konn ap mande m pou m fè videyo avèk cheve m konsa. Vwala, jodi a nou wè m ansanm avèk cheve m konsa. M espere nou ap renmen m jan m ye a. Pou tout moun ki te anvi wè gwo fon m yo, men gwo fon an. M espere nou satisfè kounya. Videyo jodi a la team, e depi lè bebe te fin ale, depi lè bebe fin sòti a etou, bebe poko rantre. E jodi an bebe ap rantre. Li wè cheve m konsa pa foto mwen voye ba li avèk sou entènèt, videyo m mete sou Instagram etou. Se pou sa si poko gen nou sou Instagram, ale kounya, ale sou Instagram, klike Nayou and Jack. W ap jwenn nou sou Instagram, w ap jwenn nou sou Facebook, w ap jwenn nou sou TikTok, w ap jwenn nou sou Twitter. Bon vwala la team. Li at, li at pou li wè m vrèman anfas. Pou li wè m vrèman anfas avèk cheve m konsa. Paske sa fè tèlman, tèlman lontan li pa wè m konsa. Paske a chak fwa, chak fwa, chak fwa, chak fwa, m toujou mete cheve. Bebe at pou l wè m konsa. Mwen menm tou mwen at pou m wè reyaksyon l. Mwen prale nan yon salon yon zanmi m etou, paske lè l di m li pap fè anpil bagay etou, mwen ale nan salon an ansanm avè l etou, konsa nou pale, diskite, paske la m pap fè anyen. Bon la team, vwala videyo jodi a. Avan m kòmanse avèk videyo a, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la. Ou menm ki poko abòne, m ap mande silvouplè abòne, ou pap regrèt, san pèdi tan. M ap kòmanse avèk videyo a, ça va chauffer les gars, ça va chauffer. Bon la team, mwen si tèlman at pou m fè videyo sa, paske konn sa bebe di m, li di m konsa, m ta renmen retrouve la petite fille ke m te rankontre an 2017 la. Quoi? Ou ta renmen rankontre la petite fille ou te rankontre an 2017 la? Wi, m ta renmen wè la petite fille gentille, la petite fille douce, ki pa gen pil bagay nan tèt li a chak fwa, ki kite m wè kou l. Sa ki pi enteresan, de l ap pale tou, la petite fille ke m wè kou l, la petite fille qui sourit, la petite fille. Wè, li pral rantre, li ap twouve cette petite fille là. Li pral twouve cette petite fille là. Paske souvan lè l rantre, m konn toujou al lekòl, nan lekòl m te a, yo pa t dakò fo cheve, yo pa t dakò anyen. M te souvan avèk cheve m. E li te renmen, renmen, renmen sa. Li te vrèman adore sa. Mon pwoblèm, se ke m pa ka rete ansanm avèk cheve m etou konsa. Paske mwen pa konn penyen. Depi lè mwen t ale nan salon m te penyen etou, se depi jou sa tèt mwen rete konsa. Depi jou sa tèt mwen rete konsa, m pa penyen. Paske m pa konn penyen. Ouh. Bon, la team, la nou prale soti paske zanmi m nan li te voye mesaj ban mwen, sa fè 1 è. Bagay LGBT etou, mwen mete chosèt LGBT, paske menm si m pa nan fanmi sa, mwen vrèman renmen fanmi sa, paske yo soude. Mèsi, manman. Bon. Sa m ap gade la. Mete foto. Se twò mignon. Li nan foto a etou, m p ap ka montre nou. Bon la team, jan nou wè a la, mwen nan salon zanmi m nan ankò depi. Wè, j'aime bien. Bon la, li gentan 2 zè. Mwen ap tann li. Se tankou se lakay ou ye lè w vini nan salon sa. Lè w vini nan salon sa, se tankou se lakay ou ye, tèlman se byen kwa. Deja m konnen e p ap dire bokou. M p ap ka rete a cheve natirèl mwen bokou konsa. M pa sipòte bagay. M pa sipòte penyen, penyen, penyen. Bon matin la m ap gade yon seri ke m gen m ap gade lakay mwen an tou. Hier, on n'était pas prêts. Tantine, c'est fini. La nou prale. Li pa t konnen si mizik sa se yon Ayisyen ki te fè l. La team mwen rankontre a Jacques. Toi? Ouais, super, ça va bien. Je t'aime aussi. Ah! Ça va? Belle comme ça, c'est super, tu vois. Ah ouais? Ouais, j'adore ça. J'adore ça. Tu vas où là? Prends un ticket. Ah, ok. C'est un truc de malade kòman Jacques vrèman, vrèman, vrèman kontan. Li kontan wè m. Se tankou, comment je peux dire ça? Se tankou nou gen yon mwa nou pa wè. Se tèlman li eksite pou wè m. Se, waw! Bebe, m pap kite tèt mwen konsa non. J'aime bien. Pourquoi tu restes pas comme ça, chérie? Je veux que tu restes comme ça. Non. T'es bien là. En plus, là, avec ta robe, on dirait une écolière. C'est vrai? On dirait une jeune fille de 15 ans. C'est comme ça. Quoi? Sors ta langue encore. On dirait une jeune fille de 15 ans. Petite jeune fille. T'as des poils? Est-ce que t'as des poils? Oui. T'es belle, t'es naturelle. T'as pas un truc dans la tête et tout. Ça sent bon en plus. Quoi encore? C'est bien. M pap ka rete konsa non, m pral penyen kounya. Ça va? Tu vas faire quoi comme coiffure? Je sais pas encore. C'est surprise. Ça sent bon. Sa bebe ap fè la? Arèt bebe. Ça va? Je t'ai manqué? Oui. Comme d'hab. Moi aussi. Toujours tu me manques. Merci. Regarde comment t'es, chérie. Comment? M tankou yon timoun, chéri. Je sais pas, t'es sexy comme ça. Sexy, arrête. J'aime tellement ma femme. Mwen renmen tèlman fanm mwen. Plus que toute femme. Vraiment. Mwen renmen tèlman Nayou. Mwen tèlman Nayou. Toute ma vie. Toute ma vie. Je t'aime aussi. T'es douce. T'es beau comme ça. T'as vu mes cheveux, ils m'ont mouillé. Ouais. T'as pas faim? Si, je vais manger après. Puis je vais me faire la barbe. Tu me le payes? Si tu veux. Ah oui, c'est le truc qui ressemble à une robe, mais c'est pas une robe. Oui, c'est toi qui me l'as acheté. Ouais. C'est fait exprès. M pote l pou ou. Merci, chérie. Puis ça va bien avec ton collier en or, ça en or, c'est bien. Ouais. C'est bien. Merci pour m'avoir coiffé, chérie. Merci. Kounya la petite fille que t'as rencontrée. C'est bien. Moi aussi, je suis contente. T'as mangé? Ouais. Bon bébé, la mwen pral penyen. M poko konnen kijan mwen pral penyen. Je suis curieux, j'ai envie de savoir. Comme toujours. On déconne. Comme toujours. W ap di m si w prefere m avèk konsa oubyen avèk lòt cheve. Si w pral di m konsa, wè, m prefere w avèk cheve pa w. Ouais. Mais t'es belle, ton cou il est dégagé, je vois ton cou et tout, c'est bien. Sa m te di nou an la team. Bebe si tèlman renmen lè li ap pou l jwenn espas pou li manyen kou m, pou l touche m et tout. Ouais. Franchement, je te comprends, hein, t'inquiète pas. De temps en temps, m ap rete ansanm avèk cheve pou ou. Fatige? Là, ici, là. Ah. Ouais, je vais manger un truc. Coucou la team! Enfin fini. M pa konn kisa m anvi manje. Je sais pas. La team, m te soti manje rapidman pou m rantre lakay mwen etou, nou wè l poko menm fin lannwit. M pa t santi l twò byen pou l te ale nan restoran etou. Dikou, m t al manje pou kont mwen. E la, mwen ap rantre lakay mwen. E m ap di nou n ap wè toutalè. Maten an, mwen menm ansanm avèk bebe nou te gon randevou vrèman to. Epi apre sa, nou t al pran peti dejene nou ansanm. E apre, la, nou gen bagay nou te bezwen achte, nou vin achte yo. La, mwen panse ke nou pral rantre lakay nou. M te byen anvi fini videyo a yè pou nou pa jwenn tan. J'ai vu un camion comme ça. C'est vrai? En blanc, ouais. Bon la team, aprè randevou nou etou, maten an, nou t ale, kòman bagay sa rele, nou t ale nan yon mache.